Bonjou, bonswa e byenveni yon lòt fwa sou chanèl la. Pa bliye abòne videyo sa, pataje paj la avèk yon lòt zanmi, pataje nan anpil gwoup, anpil zanmi, pou nou kapab jwenn anpil moun, gen plis fòs pou nou kapab pataje plis videyo pou nou chak semèn, menm jan nou konn fè l deja. E nan videyo sa w ap gade la, se yon ti videyo ki trè kout e yon ti videyo kout e l trè senp. W ap gade byen kote n ap poze seramik nan yon douch kay. Men sa ke nou vle pou konprann nan videyo sa, fò wè douch kay sa, se yon douch kay ki te deja gen yon penti ladan l deja. Li pa t gen seramik ladan l aktyèman. Li te gen seramik nan yon sèl ti pati. Men mèt kay la rele nou, kounye a la li deside met seramik nan tout douch la. Sa ke nou vle pou kapab aprann nan videyo sa, e sa ke nou fè nan douch la pou nou kapab poze seramik ladan l. Kisa nou fè? Nou gen yon pwodui ke nou achte, nou pase nan panno a. Pwodui sa a, li vrèman enpòtan. Lè ke w pase l, l ap pèmèt seramik la kapab kole nan panno a. Dezyèm sa ke nou fè, nou fè yon pakèt ti tou nan panno a. Ti tou sa yo, se yon fason pou lè nou met seramik la nan panno a, pou seramik la kapab kole nan panno a. Alò ke ou menm ki ta va fè yon travay konsa, li trè enpòtan pou ka fè pati sa yo. Paske seramik la li p ap kole nan penti a konsa konsa. E sa nou te pote pou ou nan videyo sa. Men nou gen lòt videyo nou pral fè pou ou ankò, pou nou kapab moutre w jan pou kapab kòmanse l poze seramik la nan panno a. E m kwè nou gen videyo nou fè de sa wi. Si ou menm ki ta va rantre pou la premye fwa, ou kab mete Maestro Antonio Active, w ap jwenn tout videyo sa yo. Men de tout fason, nou pral fè yon lòt videyo pou ou, pou nou ba w plis detay. Pa bliye abòne l epi pataje paj la nan pil gwoup avèk lòt zanmi w sou WhatsApp toupatou pou nou gen plis moun. N ap tounen ankò nan lòt videyo.